Bonswa tout moun, jan nou te pwomèt ou nan mwa me an, w ap gen yon seri de emisyon, yon seri de podcast ki plizoumwen ap anglobe de sijè ki relatif avèk jenès lan, sitou avèk fanm ak tifi. E se nan espas Fuji Talk to Impact la, yon espas ki dedye avèk sijè ki konsène, jan m sot di talè an, jenès nou an, ki konsène fanm yo, ki konsène tifi yo. E mwen pa pou kont mwen nan espas lan, mwen gen avèk mwen Stéphanie Laure Jardinet e non pa m, Jardinet, pardon, e non pa m se Nachly Fleurimond ki avèk ou. M ap tou pwofite di Jardinet bonsoir. Bonsoir Nach et bonsoir à toutes fidèles, je ne veux pas dire auditeurs, c'est internautes qui nous suivent de partout. C'est vraiment un plaisir pou nou retounen lakay ou, encore une fois, pou nou pale de sosyete, pale de fanm, pale de tifi. E mwen panse ke nou pote yon pakèt bagay jodi a. Bien sûr, nou pote yon pakèt bagay, Steph, e n ap pale jodi a de sa ki gen pou wè avèk kritik ke fanm, tifi yo souvan rankontre sou wout yo. Men, m ap kòmanse avèk sitasyon sa de Aristote ki di, Il n'y a qu'une seule façon d'éviter les critiques, ne rien faire, ne rien dire, n'être rien. M ap repran, il n'y a qu'une seule façon d'éviter les critiques, ne rien faire, ne rien dire ou n'être rien. Donk, yon sèl fason pou yon moun ka evite kritik, Stéphanie, se si w pa fè anyen, si w pa di anyen, si w pa anyen tou senpleman. E pa gen okenn mwayen ke yon moun ka di ke ou p ap anyen jis paske ou konnen gen moun pral kritike w, ou p ap fè anyen jis paske ou konnen gen yon kategori moun ki ka pa aksepte sa ke w ap ofri an, sa ke w pral fè an, oubyen ou p ap di anyen paske sosyete a bezwen moun ki pou pale. Pa egzanp, nou menm nou konnen paske nou chwazi pale jodi a, sa ka rive nou jwenn kritik, men sa pa di nou anyen paske nou konnen fòk gen moun ki pou pale. Jan yo di nan Bib la, si nou pa pale, wòch yo va pale pou nou. Voilà, Nach, nous avons l'habitude de nous regarder dans le miroir. Et parfois, lè nou gade tèt nou nan miwa, on se dit, nou incomplète, nou pa ase. Nous allons parler de cela aujourd'hui. Et nous vivons dans une société où notre corps est jugé, comparé, scruté entre standards et médias yo, réseaux sociaux yo, et même entourage nou. Sa ki vin fè ke nou gon regard ki influencé de sa ke nou ye a. Au fait, mwen fini pa konprann ke le regard que nous avons de nous-mêmes est influencé. Pran pa egzanp, Nach, ke nou gon linèt ki wouj, ok? Nou mete linèt la, vè, espas vè la li wouj. On regarde, je te regarde, m ap wè w wouj. Kareman. Men an reyalite, ou pa wouj. Pa wouj, voilà. Voilà. Donk, linèt sa ke m pran egzanp la, se, mwen ka di se ansanm de nòm, de prensip, de atant ke sosyete a genyen de nou, e ki fè ke on ne regarde pas avec nos yeux vraiment. Tout sa ke nou wè, nou wè l wouj, mais en réalité, je prends un exemple. Par exemple, il y a Katiana qui est de forte corpulence. E li genyen des taches au niveau de son visage. Men sosyete a di l, Katiana, ou pa bon ditou, ou pa bèl, ou lèd. Mais en réalité, c'est pas ça. C'est parce que ce que Katiana pense d'elle est influencé par sa sosyete a mete kòm nòm avec des principes. Par exemple, Nach, des bagay ke sosyete a egzije, nou, en fait, èske m ka di des normes. Des standards ke yo ban nou pou Exactly. Par exemple, réseaux sociaux yo prezante nou des stéréotypes de beauté irréalistes. Lorsqu'on regarde quelqu'un, par exemple, un modèle sur IG, on se dit, lè w ap gade tèt ou epi tu regardes cette personne, tu te dis, Gen lè w pran à la fin. Gen lè w pran. Donc, il faut vraiment apprendre à filtrer ce qu'on trouve sur les réseaux sociaux et sa ki vin fè enpak sou nou, lè nou ap eseye toutan konpare tèt nou. Et je suis totalement d'accord avec toi, Steph. Je suis d'accord avec toi parce que niveau corps, image et pression sociale, m panse yo fè yon senbyoz nan sosyete ke n ap viv lan. E nou bezwen rantre nan yon sòt de pwosesis de rekonsilyasyon avèk nou menm. Donk, nou bezwen rantre nan yon pwosesis kote ke, jan w di an, estanda ireyalis sa yo ke yo enpoze nou an, nou p ap janm ka rantre nan moul sa reyèlman. Paske moun nan, lè w mete yon foto sou Instagram, il y a les travaux de filtre, il y a aussi le travail du photographe, il y a tout et tout, tout une panoplie de choses ki rantre an fonksyon ki fè moun sa parèt jan nou wè l. Donk, m panse ke Steph, nou oblije fè moun yo konprann, il nous faut de tout pour faire un monde. Exactly. Nou tout p ap ka mens, nou tout p ap ka gwo, nou tout p ap ka nwa, nou tout p ap ka blanch, men nou bezwen tout kantite sa yo, tout diferans sa pou fè mond lan sa l ye. Yeah. Et de la même manière ke moun nan filtre sa ke l ap ba ou sou rezo sosyal yo, se konsa ke ou menm, pandan w ap pran, tu dois filtrer. Ou dwe konnen, ok, tèl pati se vrèman irreyalis, se pa la réalité. Et. Nach, èske w konnen pafwa sa konn mennen moun yo nan depresyon? Kareman. Anksyete. Et baisse d'estime de soi. Donc, ces personnes-là se disent, mais bon, je dois. Et gen de moun également qui allaient jusqu'à faire des chirurgies esthétiques. Moi, je ne dis pas que c'est pas bon de changer, mais il faut changer et pandan ke ou konnen ke sa pa gen okenn aspè sou sante ou. Ou konnen, kritik lan fasil, men se ar la ki difisil. Gen yon dam ke mwen te konn swiv sou rezo sosyo ki rele Sibyl, e Sibyl te gen nan objektif li pou li te fè yon mak soti, se mak li se By Sibilette. Men cette femme, c'est une mère de trois enfants. Ou konnen lè w fè timoun, gen chanjman ke kò w lan kòmanse santi, ou kòmanse wè yo à vue d'œil. Mentnan, dam sa a, li te mens, men o preyalab, li te mens, men kounye a li vin gwo. Epi li te toujou di, depi li fin fè twazyèm pitit li, li p ap fè ankò, e li pral antre nan yon pwosesis de dyèt ki pral pèmèt li retwouve kò nòmal ke li te genyen an. Men, fallait voir, au départ, les commentaires grossophobes ke madam sa te konn rankontre. E li te toujou ap montre ke pandan l gwos lan, li aprann moun yo renmen tèt yo, moun ki gwo menm jan avè l yo renmen tèt yo. Cependant, elle a fait un choix. Après avoir eu ses trois enfants, elle a décidé de rentrer dans une diète comme elle l'avait prévu pou l vin kase. Donk, pandan ke l ap kase a, èske w konnen se menm moun sa yo, menm kantite moun sa yo ki t ap di ke ou twò gwo, ou twò sesi, ou twò sela, se menm moun nan k ap di ou konnen w te pi bon avan. Donk, m vin konprann ke menm nou menm nou malad, nou gon pwoblèm nan tèt nou. E dam nan, li di, ban m di nou yon bagay, li menm rantre nan fè rediksyon mamè paske li di li te twouve ke sen li yo twò gwo e yo te lou pou li. Pa bliye, ou deja gen gwo sen, ou vin ap bay timoun tete, donk ou gen lèt ladan yo. Donk, an vrè, dam nan vin konprann ke chwa sa ke l fè a, l te fè l pou tèt li. Ou imajine w si l te fè l an fonksyon de sa moun ap di. Donk, jounen jodi a, l t ap di tèt li, kèt, pa pito m retounen gwo ankò, paske moun yo di m te pi bon lè m te gwo a. Donk, ou t ap vin antre nan yon moul kote ke w ap fè sa moun yo di w fè a, e alafen ou pa t ap janm satisfè yo vre, paske lè w twò gwo, gon gwoup moun ki di w twò gwo. Lè kounye a l chwazi kase a, gen moun ki di non, vizaj ou desann, vizaj won an te pi fè w byen, kounye a ou twò kase. Donk, c'est pour dire que l'homme en soi ne sait même pas ce qu'il veut. Donk, si w ap kite se yo k ap dikte w kòm moun, kòman pou w ye, kiyès pou w ye, paske nan sa ke w ap antre an, ou pral rive nan yon moman w ap depresif, w ap pèdi idantite w. Voilà, et nous devons comprendre l'absurdité ki genyen nan kesyon standard ke rezo sosyal yo enpoze nou, et également l'aspect changeant. Jodi a, la mode se tout moun ki gen mechan dash et tout, men mwen avè w Nachly nou pa gen anyen non. Et demain, si Dieu veut, se ap pa moun ki sexy yo. Donc si tu te dis, ok, m ap mache avèk sa sosyete a enpoze m nan, jodi a, ou pran des séries de Écoute, nou pa menm bezwen tann ke demen ap tou pa nou. Gen tou, nou gen espas kote ke se tou pa nou. Pa egzanp, si on pran les institutions de Miss, par exemple, qui organisent les Miss. Donk, mwen menm sa e plas mwen sa. Mwen ki pa gen, ki yon anplasman, se plas mwen pou m ale nan Miss. Donk, si m ale, donk avec ma corpulence, on m'accepte déjà. Donc, je dois tout simplement travailler sur d'autres aspects. Men aspè gwosè a, yo pa pral mande m pou fè anpil travay ladan l. Donk, par contre, on moun ki won, on moun ki gwos, yo pral di, écoute, là, c'est pas ton espace, c'est pas ton délire, c'est pas ton dada, quoi. Donc, chèche espas ki espas pa w lan. Donc, c'est pour dire quoi, en fait? C'est pour dire que, on moun k ap gade nou la, ou se on moun à part entière, e mond lan bezwen w. E sa l bezwen, se pa kò, paske kò sa, li pral pouri, li pral fini. Se sa, se jis yon anvlòp ke w genyen. Men asire w ke w se yon bèl moun, yon bèl moun anndan, yon bèl moun nan tèt ou, yon bèl moun ki itil mond ke w ladan l nan. Paske nou nan yon mond kote ke nou reyalize, nou bezwen bra, e se jwenn nou pa ka jwenn bra yo. Men nou tèlman fè moun yo ap aksantye sou pran swen anvlòp sa, pran swen anvlòp sa ki kon gon ti maladi, yon aksidan, yon brûlure, par exemple, ka denatire l, ka defigire l. Men nou tèlman fè moun yo ap vrèman pran le swen kò sa, ke yo bliye pran swen tèt yo, yo bliye pran swen nanm yo, yo bliye pran swen, e anpil moun lè w gade yo se deyò yo ki bèl, men anndan yo an vrè, hein, t'aurais souhaité que anndan yo bèl otan ke deyò yo. Donk se yon fason pou m di ke espas sa a vle pèmèt a tout moun konprann ke kèlkeswa jan w ye an, nou prè pou n aksepte w. Se pa di ke nou di ke lè w gwo se yon pwoblèm, lè w piti se yon pwoblèm, paske gen bagay se maladi yo ye. Pa egzanp, obezite egziste, se yon maladi ke li ye. Anoreksi, moun ki mens, ki mèg anpil yo, se yon maladi ke li ye. Donk ou ka, se yon maladi ke li ye, li egziste, allez faire recherche, ce que je dis, je ne l'invente pas. Donk allez faire recherche. Men mentnan, si w te gwo, chwazi kase tou, chwazi fè l pou ou. Men pa fè l pou sosyete an. Pa fè l, paske gen moun natirèlman yo soti nan fanmi ki gwo. Donk yo fèt tou gwo, yo pa fè anyen pou sa. Gen moun ki soti nan fanmi, men se petèt aprè yo fin fè timoun, yo pran yon ti pwa anplis. Donk nou dwe konprann ke moul ke n ap chwazi rantre an, konnen ke nou rantre ladan l pou tèt nou, pa rantre ladan l pou moun. Paske menm moun k ap di w sa l pa pi bon pase w, li gen anpil bagay lakay li tou ta sipoze chanje. Men li pa chwazi fè l, paske se pli fasil de juger l'autre. C'est plus facile de regarder l'autre. C'est plus facile de pointer du doigt, de pointer l'autre du doigt. Se menm jan yo souvan di, lorsqu'on est fanatique, on regarde un match, on se dit, kèt mesye, poukisa sa fè m kite l? M pa nan bagay sa ankò. Poukisa entèl pa fè pas la la? Men si yo mete w sou teren, ou p ap ka fè anyen avèk boul la. It's the same thing. Voilà, se menm bagay la. Donk, m panse, Steph, n ap fini la pou m di moun yo ke presyon sosyal ki lye avèk swa kòpilans, swa ki lye avèk des séries de choses ke m konsidere kòm detay. M di yo detay paske se detay yo ye reyèlman. Paske kò sa ke w genyen an, m sipoze ke w ka bèl pase lalin ak solèy. Men si o nivo tèt ou, o nivo nanm ou, ou pa pwòp, ou sal, m panse ke li mande plis travay pou netwaye anndan. Paske m toujou di lè blesi w la deyò, li fasil pou panse l. Men lè l anndan, ou gen dwa pa menm okouran ke li anndan. Donk, il faut vraiment prendre du temps pour soi, pou nou di tèt nou ke, jan m sot di talè a, nou bezwen tout grenn moun sa yo pou nou fè mond lan. E se pa gwosè w ki pral fè ke sa ke w vin fè nan mond lan kòm misyon ke w pa ka fè l. Se pa bote a, se pa sa ke w gen, je sais pas. Men tout sa nou konsidere kòm detay yo pa ka anpeche nou akonpli misyon nou. Sonje ke nou chak gon misyon, nou chak vin fè yon bagay. Mwen, petèt ke sa m ap fè a se misyon pa m, ede w transfòme lavi w, ede w aksepte tèt ou, ede w rekonsilye avèk tèt ou. E m aksepte l, kèlkeswa gwosè m, kèlkeswa nivo nou ka mete m nan echèl bote a, mwen m aksepte ke misyon sa se misyon pa m, m ap fè l e m ap fè l byen. Voilà, merci Nash. Et pour finir, e mwen vle di chak moun k ap gade e koute la, notre corps, c'est cet appareil qui nous permet de vivre. Et kit nou vle, kit nou pa vle, nous sommes appelés à vivre dedans jusqu'à la fin de notre être. Donk nou dwe aksepte l, aprann viv ladan l e renmen l. Mwen t ap konseye ke nou antre nan pwosesis de nous accepter. Ok, mwen menm mwen pati sou baz ke tout ce que Dieu a créé est bon. Tout sa Bondye fè, se bon. Donc, je suis parfait comme je suis parce que Dieu ne fait jamais quelque chose d'imparfait. Donc, je suis parfaite, je m'accepte, j'apprends à m'accepter. Et s'il y a quelque chose que je dois changer, je la change. Mais à la mesure où li pa deranje sante m et tout. E pa gon bagay ki pi bèl que d'accepter ses perfections. Pa gon bagay ki pi bon, ki pi bèl qu'une personne imparfaite qui s'accepte et qui vit sa vie. Et on se dit à très bientôt, Nash. À très bientôt. On profite de l'occasion également pour remercier Docteur Mona Lisa Ferrari, ki se fondatris Fuji, ki se Fondasyon pou Emansipasyon Fanm ak Tifi, e ki ofri nou espas sa ki se Fuji Talk to Impact. Donc à la prochaine tout le monde.